M vin la m pa jwenn li. Kote l dwe fè la Bondye? Bon m eseye rele l m wè si m ap jwenn li. Pase sa tounen yon pwoblèm pou mwen. E konsa fanm ayisyèn yo ye menm wi. Pou yon senp ti bagay avan yè, li tonbe nan pwoblèm ansanm avèk mwen, bon. Youn pa ka konprann lòt. Oh, bonswa cheri. Cheri, kote w te ye? M vin la m pa jwenn ou. T al achte yon bagay. Sa w t al achte a? M t al achte yon bagay nan lari yo pou mwen, sa m t al achte a. M pa di w pa sòti? Ou pa di m pa sòti? Ou gen tan pou mwen? Kòman m pa gen tan pou ou a? M di w pa sòti. Sa l jwenn li di m la li menm? M sòti m al achte yon bagay, m annik vini m ap salye, ou pa menm kite m salye. Ou pa konnen avan w sòti ou sipoze rele m? Ou pa konnen ou sipoze rele m? Ou pa konnen ou sipoze rele m? M pa konprann. Lè w sòti lè w salye mwen menm. Kòman m pa salye w la? Kòman m pa salye w la? Ou sèlman, ou sèlman leve ou sòti, m la nan kay la ansanm avè w, ou sòti ou pa rele m. Men m konn tout sa k fè w fè sa wi. M konn tout sa k fè w fè sa. Ou konnen m pa ka leve men sou ou, se paske w aletranje. Men si se pa t aletranje w te ye, m t ap tèlman, m t ap tèlman bimen w, m t ap fè kisa? M t ap fè 100 dwa sou ou. M t ap fè kisa? M t ap fè 100 dwa sou ou. M t ap fè 100 dwa sou ou. M ap rele polis pou ou, m ap rele polis pou ou. M ap rele polis pou ou. M ap vin maltrete mwen, oh oh. Gade yon nèg mesye, nèg la tèlman bo, gade l pouse. W ap jwenn avè m. M ap rele polis pou ou wi. Se sou fè se la yo pa janm, ou pa janm travay. M te di ap vin la yon moun, ou wè vin la konsa, m ap tèlman fè l pale pou mwen. Se pou sa m pa fè nan ou vin demakiye a. Ou eskize m ale, m pa konn si e la non. M pa konn si se te la. Ou wè, bonjou, kòman ou ye? Anfòm wi. Sa w bezwen ici a? Kolon an la? Kolon? Sa w ye pou kolon? Zanmi l. M pa konn kolon, kolon pa. M pa konn non non. Ou ka fè mwen madanm ni? Ou mèt antre. Toutan w pa ret moun ap vin nan, m pa konn sa ap vin fè la. Gade. Chak moun pa ret moun ap vin. Chak moun pa ret moun ap vin la. Gade mwen, yon vye mesye vin la, m pa konn sa l vin. Men kisa? Men kisa? Ou menm ou pa janm respekte moun ou menm. Oh. Mesye Jimmy, kòman w ye? Anfòm wi cheri. Kòman w ye? Mesye Kolon pa la? Non, non, li pa la. Nou pa pran ti chita? Bon, m ap pran tout sa li bezwen. Chita la, chita. Li pa la. Gade, eskize m, fè yon deplase. Kòman w ye la, mesye? M anfòm wi. Sa fè lontan wi m pa wè w, sa fè de. Non, nou la n ap fè efò, n ap lite. Premye fwa m fè yon pase nan vil la bò isi a la. Wi madanm, kote Kolon fè menm? Bon, Kolon li sòti wi. E l al dèyè yon moun. Oh. L al dèyè yon moun. Li vini la, l t ap eksplike m kòman li wè yon Ayisyen k ap mal viv nan lari a. Bon, madanm pa t dakò non pou l ta pran l. Men, li fini pa konvenk mwen, ou konnen. Epi l di m konsa li pral chèche l la, li poko rantre. Li ta sanble m wè yon Ayisyen ki nan lari a. Premye fwa m wè yon Ayisyen ap dòmi nan lari. Ki kote? M wè l yon kote. Ah, men asireman se li menm Polon al chèche a wi. M rele li, mwen m al montre l kote m wè Ayisyen an. Ah bon, enben se yon trè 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 bòn ide. Okontrè, m ka ede l. Ede l al chèche li. Al chèche Ayisyen. Egzakteman, genlè pito m fè sa, m ap rele Polon epi lè l vini, ou menm wa mennen li. Wouch, mon Dye, eskize m mesye. Wou, mezanmi, se toujou, wou, se toujou yon pwoblèm pou mwen. Wi. Pase, eskize, eskize, pase, pase, pase. Mwen pa map di madanm. Kite m di l. Ou pa gen lalwa la pou pale. Mwen kite m di mo a la. Kite m di mo a la. M pa konn si ou rekonèt yon mesye ki rele Pyè. Kisa w pral gen pou di avèk mesye a? Se zanmi w li ye, ou rekonèt mesye a? Ah, m ta di w yon mesye. Wi, m pral eseye rele Polon la pou l kapab retounen. Pou l vini, paske li pati lontan sa wi, l al chèche kote li wè jenòm nan. Kounye a menm, ban m eseye rele l. Wi, ou mèt rele l, paske m ap akonpaye l, m al chèche l ansanm avè l. Egzakteman, se sa. M al montre l kote m te wè Ayisyen an. Se Ayisyen parèy nou li ye. Monchè, bon. Se nou pou sipòte l. M pa t vrèman dakò non, men m fini pa konprann sitiyasyon yo jan yo ye. Kounye la, bon, kanmenm, m ap oblije aksepte. Bon, ou konnen Ayisyen parèy nou li ye, se nou pou sipòte l, se nou pou ede l. Men wi, se sa. Mesye, ou pa rekonèt yon mesye ki rele Pyè? fyè, m ka rekonèt li, non, pou sa. Mwen te rele m, mwen te rekonèt li. 2 mwa misye mouri. Misye te rete lòt bò a. Sa l te genyen? Nan men l te nan afè moun, sa fè l mouri. Oh! Gade, rete. Gade. Bat pou mwen pou pa mouri konsa tou. Gade koze, mesye. Ok. Bon, li pran m, li pouse m la. Bon, al rele polis pou li la, e pa mari m ye, mwen ki pral lage l ankò. M oblije aksepte avè l tout sa, e Bea k fè sa, Bea k fè sa. Ou gen yon zanmi w pote plent ou di moun nan ap maltrete w, se pou l ta ba w yon konsèy, pou l ta di w konsa, kita moun nan, oh rete la. Rete la, m pral lakay li ankò paske li ta di m rete la pou m jwenn avè l. M ap bliye si se zanmi m li ye. Yon moun ou pa ka konsa, moun nan chita la l ap maltrete w. Mwen si m jwenn Bea. Alo. M ap vin lakay ou a, m gon bagay pou m di w enpòtan, m ap vini. Ou mèt tann m ap vini. M pral chanje mwen. Pwoblèm nan wi. Kounye la, misye ap kouri soti lakay li, m'en sa l pèdi, li vin ateri la granm maten, ou m te Oh, i wè kote yon ti gason ap pase mizè nan lari. Tonton m al chache ti gason l pa wè l wi. M byen kontan pou l pa jwenn li. Oh, li gentan wè nèg sa se m santi tchwi m ta tchwi l. Pa ti mal l ap fè m la non kounye a pou l pa al montre kote kot ti gason an ye. Ou pa konn se pa kèk vòlè li kounye a m pral mal pou manje. M pap pran nan men w non. Oh Bondye papa, fanm sa tounen yon pèsekisyon pou mwen. Bon m pa wè mwen menm non. M pa wè mwen menm jan kòmsi mwen m ap viv avèk fanm sa. M prèske ba l tout sa l bezwen. Tout sa l mande m prèske ba li l pou wè l pa ka, pou wè l pa ka konprann mwen. E l pa ka tande m. Ou konprann? Yon moun wè, m wè nan lavi, moun fi pa bezwen nèg ki gen lajan. Yo pa bezwen nèg ki gen lajan. Ou gen lajan ou bay moun nan tout sa l gen bezwen, li pa ka konprann. Anfen. Soti mwen soti la, m pa bezwen konnen. Paske mwen poko vini. Ta sanble m prale. Ah bon, ou prale? Paske m ap vini yon lòt jou. Kote m wè misye an genlè se la l baze l. Ok, ok. Nou ka al chèche l yon lòt jou. Li mèt se demen wi aprè demen. Ebyen ok, nou ka al chèche l. Dakò, dakò. Ok m ta renmen misye, m ta renmen pou nou jwenn misye. Bon, m pa, pitit, jan m di w la, ou wè ti mesye sa ki la, yo rele l Ti Bab pitit. Ou wè, li tèlman ban m pwoblèm la, w ap wè kijan l ye. M pa t tèlman renmen vrèman non pou Roland te vin avèk mesye a la. Men piske jan w ap di m nan, bon, m wè l nesesè fò l antre la. Nòmalman, se Ayisyen parèy nou, se san nou. Nou oblije, nou pa ka kite l ap rive nan lari. Defwa, tèlman pa bon tou pitit, men nou oblije. Men kanmenm, kòm ou di w prale, ou mèt ale, epi lè Polon vini, l a jis rele w, oubyen ou menm tou a rele l, epi pou w kapab rankontre ansanm avè li, oubyen w a vin chèche l la a, pou nou ka bay wè kote nou jwenn li. Ok, m ap fè yon posiblite pou m rankontre ansanm avèk Polon, pou m ka al chèche misye. Paske kote l ye a, se la l baze. Ok, ok. Ok? Dakò. Koupe, koupe. E mwen la. Ba! Vin non, vini pou al ouvè pou mesye a. Wi, men sa va ka ouvè. Oh, oh! Al ouvè pou mesye a. Ebyen, ok, mesye. Ebyen, ok. Jimmy. Dakò. Se ton plezi. Dakò, dakò. Dakò. Ok. Toujou menm isi. W ap frape m epi tou mi. Eh. Mezanmi, gade yon koze pou mwen yon ti bab, mesye. Oh, oh. Epi gade, ti bab ou twò maledve tande. Kote w te ye a, se konsa yo te leve w menm? Kòm se nan lari w te ye, se sa k fè w konsa? Epi pase w dèyè ban mwen. Ooh mon Dieu, ti bab sa menm franchman, wouch, m santi m ap bout avè l. Serye, m santi m pa kapab. Ay, gade m bliye rele Esther. Kòman mouche sa ap banm pwoblèm nan kay sa? Tèt mwen pa la mesye. Banm eseye rele l non. Alo madanm, kòman w ye la? Ou pa pi mal? Sa w konnen cheri, wè w banm nimewo a m pa janm rele w. Se pa fòt mwen. Ah madanm, m rive mouche sa tèlman ap banm pwoblèm nan kay la, m bliye sa wi. Ah ah, ou tap vin lakay la an? Ou pap ka vini paske sòti m pral sòti, m pa konnen si wap planifye sa pou yon lòt jou. Oh ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm. Lè mwen disponib map fè w konnen. Paske m pral sòti la. Ebyen dakò cheri, pa gen pwoblèm. M kwè ou gen nimewo a kounya wa rele mwen. Ebyen dakò. Ok. Kote w ye? Ay, kote w ye? Oh, wi, rive cheri, m ap vini, m ap vin jwenn ou. Vin non, men m ap tann ou, m ap chita la tann ou. Rete. Sa w gen ou fache konsa? Kòman w ye la cheri m nan? Kòman kò a ye? Jodi a la m pa kontan. Fon ti chita, ann fon ti chita deyò. Sa w genyen? E pa vye mesye a k ap anmède m lakay la. Soti m ta pral soti wi, men pandan w di m w ap vini an m oblije te m ret tann ou, ou konnen ou se yon moun espesyal. Mèsi cheri, ou pa t ka tann mwen menm ke m fache ou konnen fò m di w. Ou konnen m gen pou m soti la, men pandan w ap di m w ap vini an, m oblije ret tann ou. Sa w genyen? Ban mwen non. Kòman mesye a ye? Kòman n ap boule? Avan yè m annik ale. Sa w konnen, m sot lakay lan la, m ap, m annik rive, m ap salye li, li pa menm tann mwen fin salye l menm nan, men maltrete l ap plede maltrete m. Sa l genyen? Sa l fè w? Li pran m, li voye m sou kabann nan, l ap plede maltrete m. Mwen, m pa santi m byen nan relasyon sa. Men sa nou genyen menm? Bon poukisa? Sa k pase? Ou pa pale a misye? M pale ansanm avè l, li pa menm tande m, men maltrete l ap maltrete m, m pa kapab mwen menm. Mezanmi oo, mwen m pa konn sa pou m fè non, fò m jwenn a misye wi. Fò m jwenn a misye pou m pale avèk li tou, ou konprann? Fò e nou toulède, fò m rankontre nou toulède, fò m pale a misye. Li pa ka ap trete w konsa. L ap pede, li pran m, li pouse m sou kabann nan, li pouse m sou kabann nan. Men sa w fè l menm cheri, di m. M pa fè l anyen, li jis ap pale avè m, m pale avè l tou paske si moun nan pa gen tan pou ou nan yon relasyon ou p ap byen viv. M annik sòti m al regle yon bagay, li pa, m ap salye l, li pa menm mande m sa m ap regle a epi l vini se kou li annik tire kou sou mwen epi l voye m sou kabann nan, m pa kapab mwen menm. Tande cheri, tande cheri m nan, ou konnen mwen menm m toujou la pou ou. M toujou la pou m ba w bon ti konsèy. Si w wè l vini, li vini move, li vini l ap fè tapaj avè w, se pou kalme l, mete l chita, di cheri sa k pase? E pa konsa nou te ye? Kòman, kounye a, kòman w ap reyaji avè m konsa? Di m kisa k pa, di m kisa nou genyen? Zanmi w men kounye a pou mwen, ta pou m ap pran pou li. Kòman pou m kalme l? Moun nan ap tire kou sou mwen pou m kalme l. Kòman pou m kalme l? Ou pa konn sa k fè m mal? E pa zanmi mwen pou mwen pou ye, o o. Non, fò m met bagay la kote l ye. Menm si se zanmi w mwen ye, gen de bagay misye ap fè ou pa fouti, ou pa ka aji menm jan avè l. Ou konprann se fi ou ye, se madanm ni ou ye. Ou oblije, lè l fè yon bagay, ou wè l afole, ou menm se chita, kite l fin move, apre sa ou pran yon ti tan, ou vin chita, ou di cheri vin pale w. Nou fè yon ti chita, nou pale, di kis, poukisa, sa k pase w kounye a? E pa konsa nou t ap viv. Kòman w vin, kòman, kòman w fè konsa kounye a? Kisa k pase? Di m, ou pa vle m ankò? Ou pa vle ret avè m ankò? E pou chita pou pale avèk misye. Ou konprann? Ou pa, si w pa ka lafòle menm jan avè l. Ou pa konprann? M ap vin jwenn avèk ou, fè m jwenn avèk li pou nou fè ti reyinyon ansanm avè w avè l. Ou pa konprann? Ou konn si l ap tande w. Non, l ap tande m. Se yon moun li ye, l ap tande m, paske e pa konsa nou t ap viv. Mwen m cheri, konsèy mwen ba w, m p ap janm ka ba w konsèy pou kite. Se relasyon an, se pou l fonde, se kontinye relasyon nou, n ap lapriyè, epi dyalòg, tout bagay. Ou konprann? Ok, pa gen pwoblèm, m pa konnen. Kòm ou di ou pral pale avè l, wi, m ap rankontre, wi, m ap vin lakay ou a pou m rankontre avèk li. Pou m pale a nou, pou m fè yon ti reyinyon antre nou toulède. Ou konprann? Paske ou gen dwa di m sesi, ou gen dwa di m sela, li menm menm, e pa menm jan, ou pa konn jije yon sèl moun. Menm si se zanmi m ou ye, ou konprann? Fò m met bagay la kote l ye. Fò m fè yon reyinyon avèk nou toulède. Ou konprann? Byen, ok, pa gen pwoblèm. M ap fè yon ti reyinyon avèk nou toulède, m ap pran randevou lè l la. Se bon dyab li ye, m ka pale avè l. M ap mete l chita pou m pale avèk li. Paske nou marye. Nou marye. Ti fwaye nou t ap viv byen, yon sèl kou, konsa, pou misye dejenere, sa k pase l? Se yon bagay li genyen. Mwen konn sa m ap pran, mwen konn sa k ap travèse m byen. Mwen konn sa m ap pran. M konnen, m konnen, men. Paske mwen k nan relasyon, mwen konn sa m ap andire. M santi m pa kapab ankò. M konprann, men dyalòg la konte cheri. Fò nou fè yon ti dyalòg. Kòm m di w, m ap vini pou n fè yon ti reyinyon epi pou n fè yon ti dyalòg pou misye di si l p ap kontinye viv avè w epi pou konn sa pou fè. W a konprann? Paske nou gen yon vi. Nou gen yon vi a kontinye. Ok, pa gen pwoblèm. Kòm ou pale, mwen wi, m ap toujou ba w konsèy e m ap fè yon reyinyon avèk ou, avèk misye, pou m konnen. Pou m konnen kisa l genyen. Se sa m te vin di w, m ale. Kounye a kote w pral la? M pa konnen, m pa konnen m pou lari a. Non, non, cheri, lakay ou pou antre, pa rete lan lari. Pa rete lan lari. Menm lè w wè misye ap aji jan l aji a, ou menm pa rete lan lari. Se rete lakay ou. Okontrè, lapriyè, konsantre w tou. Fò w lapriyè, cheri. Lapriyè pa gen anyen l pa fè. Ou konprann? Bon, m wè soti m ta pral soti, e poutèt ou te di m. Wi, mwen t ap di w konsa, si ke yon relasyon ap baze sou ap plede fè tapaj ni misye ni ou menm, li p ap bon. Mwen menm m ap vin fè yon reyinyon avèk nou, m ap pale avè w, m ap pale ansanm avèk misye yon jou pou nou toulède la. Lè w wè l la, se pou rele m pou m vin kote nou. M ap fè yon ti reyinyon avè l, m ap fè yon ti reyinyon avèk ou pou m pale avèk li, pou m konnen kisa l vle. Paske li pa ka ap maltrete w. M pa renmen maltrete a tou. Sa pa gen plas li. Antouka, kòm se zanmi m ou ye, ben, m eseye tande sa w di a. Men m pa tèlman mete l an pratik paske m pa kapab ankò, m pa santi m byen nan relasyon an. Ou se zanmi m, m eseye kenbe konsèy lan. Men, nenpòt lè m ka rele w nan telefòn, m pa la ankò paske m pa santi m byen, m pa santi nanm mwen nan relasyon. M pa viv byen. E mwen k pou di w kisa m ap andire. Kòm mwen di w, m ap vin fè yon ti reyinyon avèk ou avèk li, pou pale a misye, paske se yon kretyen li ye, li ka tande. Ebyen ok, kòm w ap vini. M ap vini lakay ou, lè m ap vini m ap fè w konnen, e pou m ka, lè l la tou, pou w ka di m lè l la pou m jwenn nou toulède. Kòm w ap vini, m ap tann ou. M ale. Donk ou t ap soti. M pral soti tou wi, m ap tou soti ansanm avè w wi. M pral pran lari a la, m pral regle yon bagay. Ou bèl wi. Ou konnen cheri. Ou gade w byen bèl. Gade w byen bèl. Pran devan. Gade, gade lajan bouda w. Men lajan w, ma chérie. Cheri, ou wè mwen bèl bebe. Kote? Ou konnen cheri nan, m pa yon ka kraze konsa. Kòkòt cheri m nan. M ap fè isi ou menm e isi w ap fè. Kèt fò m ta rele Jimmy wi mesye. Misye vin lakay la li pa jwenn mwen. E li ki te ka fè m jwenn ti gason paske Jimmy wè kote misye ye. Fò m ta rele l wi, konprann. Ban m rele l. Alo. Woy Jimmy patnè pa m. Sa ki la man pa m? Monchè nou anfòm wi, bon ou di m yo di m ou te vin lakay la men mwen pat la non m te nan lari ou konnen m ap chèche ti gason an. Oh vrèman m te pase lakay ou vrèman wi mon. Ayayay bon kibò w ye la menm kibò w ye la? Bon, mwen nan lari la wi, m pa konnen ki kote w ye, nou kapab rankontre, jis m te ka al montre w kote misye ye a. Ebyen, di m kote w ye paske m bezwen jwenn misye, paske bon, ou te wè kot misye ye, ou ka fè m jwenn li monchè. Bon, m sòti sou lari an, mwen tou pre bò site a, nou kapab rankontre epi m ka al montre w kote misye ye a. Ebyen oke, m ap vin, m ap. Ebyen oke Polo, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Ebyen oke, oke. Dakò. Ok, m pral montre w kot misye ye a. M ap akonpanye w pou m al ansanm avè w. Dakò. Oh, Jimmy, patnè pa m, m ap chèche w lontan. Sa k gen la, baz pa m? Sa k ap fèt? E ba nou la, frè m, nou trankil. Nou anfòm? Nou poze wi la. Monchè, w te vin lakay la, w pa jwenn mwen menm. Bon, vrèman, m te vin lakay ou a, m t ap mande pou ou, epi m pa t ka jwenn ou, m te oblije ale. Monchè, men mò te rele m menn, paske m te bezwen konn kote w ye pou m te ka chache misye menn, paske misye nan lari a lontan menn, sa fè m mal, ou konnen Ayisyen parèy nou l ye menn. M konn kot misye ye a wi, m wè kote l poze l la. Ebyen, ann al chache l. Pa gen pwoblèm, m ap akonpanye w, nou al ansanm. Ebyen, ann ale menn. Dakò. Mwen konn sa m mete, m mete l. Ti bèt an. Ya. Fini gade la. Mwen koupe. M pa janm jwenn ou. M kontan sa wi, men jan m te di w la, m te soti anba paske m te gen nèg ki te goumen ansanm avè m, m te retire kò m bò kote. Se la m poze m kounye a. E Jimmy, e Jimmy, li te zanmi m, e Jimmy ki di li te wè w. Kounye a ki menm m ap chèche w lontan menn, ebyen pa. M pa fè lèy sa non paske. Men leve menn nou prale menn. E vre, e vre baz, ou vin dèyè m vre? Wi, m vin dèyè w. Mèsi anpil baz. Ebyen sa n ap fè? Sa n ap fè nou prale? Non, non, leve non, nou prale. Nou pap ka kite w la non. Mèsi anpil. Ayisyen parèy nou ye. Nou pa ka kite w. M renmen sa, m renmen sa. Pa gen pwoblèm non zanmi. Anben, Bolo, ou konnen nan lari li ye, se misye m ta vin chèche, mwen jwenn li. Anpil mèsi wi, men si se pa t ou menm la, m pa t ap jwenn li non. Pa gen pwoblèm, nou dwe Ayisyen sèvis, nou se Ayisyen nou ye. Nou sipoze ba tout Ayisyen sèvis. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. N ap kwaze men, n ap pale nan telefòn. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. M ap vin wè w. Ebyen, pa gen pwoblèm. Tiba? Tiba? Wi, madanm. M tande yon moun nan pòt la. Hey, Tiba. Tonton vini. Tonton te m la frape ou pa. Hein? Tonton. Bonjou, bonswa. Non pa m se Misou. Mwen patisipe nan feyton ki rele Lavi p ap di w lan, sou paj Ti Bab MVS Production. Antre sou paj lan, like, abòne, pataje, kòmante. Epi, pa bliye m renmen nou anpil. Epi, baw!